Chak foto manzè lage sou Instagram, premye moun pou ki like yo e mwen menm. M ap di l beautiful, m ap di l li nice, lè m DM, lè m text li pa janm fè m repons, l ap fè stil sou mwen. M bezwen fè yon bagay mwen parèt, m parèt pou manzè ouvri pye l ban mwen pou tout bagay fèt. Ou bèl ti gason, ou pa ka soufri nan eta sa. Non, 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 non. M ap jere w. Pran kou. Pran kou. M ap ba w sa rapid rapid. Sa move, sa move. Yeah, yeah. W ap soufle la 3 fwa. Paske travay yo pral fè pou ou a, se nan vwa w l ap soti. Nan vwa m? Wi, m p ap ba w travay a mouchwa, bagay sa, paske lwa m yo santi bon. Lwa eklere yo ye. M wè sa. Ok. Kouman w pral soufle? Ha! M gon presantiman sa ap mache. Sa w santi? M santi yon lòt bagay, m santi m 10 000 òm. Wè, kou w rive sou fanm nan. W ap annik manyen cheve fi epi w ap di cheri ou bèl. Epi sa w tande a? Baton! L ap ouvè pye l ba ou wè, konsa. Nenpòt fanm. Nenpòt fanm li ye a. Ou kwè nan sa w di m nan? Mwen menm manbo ki di w sa wi. Ou pa kwè nan mwen? Non, m kwè nan ou, m kwè nan ou. Ebyen se paske ou vin. Cheri ou bèl. Woy! Ay! Pa pidji, pa pidji. Men mwen, men mwen, men mwen. Men mwen, men mwen. Men ou kisa? Kòb mwen m vin dèyè paske. Ou panse veye m ap kòb mwen, e si veye m ap siveye pou m sòti? Ay bagay ki gade w fè m. E kòb mwen m vin dèyè nan men w. Kòb mwen m vin dèyè nan men w. Ou dwe m pa pidji fò w peye m. Ou wè yè w fè yon diskisyon avè m, m te dwe w 1000 pèso, m dwe w 500. E jodi an la ankò, vin fè yon lòt diskisyon avè m, m pa dwe w. M te di w sa. Ou pa dwe m pa pidji. Depi m dwe yon moun, ou fè diskisyon avè m, m pa dwe w ankò baz. Bon pa pidji tonnè boule m ap mache di tout moun nan zòn nan kiyès ou ye. Manti. M ap kraze kredi w nan Sendomeng. Manti, tout moun nan zòn nan konnen. Ou p ap jwenn kredi ankò. M ap fout ou gagann wi. M ba w vag. M ap fout ou gagann wi. M ba w vag. M ba w vag. Tout moun nan zòn nan konnen. Mesye, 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 m ap tou di nou sa. Wè nenpòt lè Papi G ta rive lakay nou, l al mande manman nou kredi, nèg ki ret nan apatman 18 la. Wè nenpòt lè, misye dwe m yon kòb. Español, español. Bliye bagay sa. Papi, que te compre una. Dile a tu hermanita que te compre otra. Se mwen rele, mwen se li rele. W ap fè bagay sou kout zonbi nan bouda w. W ap fè bagay sou kout zonbi nan bouda w. E kote m soti ak de zonbi? E kote m soti ak de zonbi? Woy! E kote m soti ak de zonbi? M ap fout ou kout zonbi ti bebe nan bouda w. Nan bouda w. Ou fè ti m ap fout ou kout zonbi ti bebe nan bouda w. E bèl fòtin mwen soti. Ou pa pase vòlè. Vòlè, ou te bezwen vòlè. Ou te bezwen vòlè. Manman vòlè. N ap mache tou santi vòlè sou moun. Helado, helado, helado. Helado, helado, helado. Sa va ou gen, ki sa va ou gen la? M gen krèm mayi, m gen chokola, m gen tout nèt. A konbyen ou vann yo? Hein, 25 pesos. 25 pesos? Wi. 25, ou pa ka fè rabè mwen? Kòman rabè a? Lè w pale de rabè, kòman? Ou ta ban m 3 pou 25 pesos. 3 pou 25 pesos? Anmwey! Anmwey! Bare, bare, vòlè! Ou pa vòlè? Ou bezwen vòlè kòb jounen?